Vòl Ayiti-Brezil sèlman avèk yon pwotokòl de apwovasyon. Mwen jwenn kesyon sa anpil, anpil an prive nan kòmantè, yo di Max, ede mwen vini Brezil sèlman avèk pwotokòl de apwovasyon an. Nou konnen nan Max Agency, e nou la pou nou eklèsi tout moun de tout aktyalite ou di mwens e rimè k ap kouri sou rezo a. Nan Max Agency nou la pou nou bay enfòmasyon ki bon e ki reyèl e nou kapab eseye ede moun ladann. Nou konnen osi kijan sa ye nan Max Agency, ou menm ki bezwen fè transfè, ou kapab pase nan Max Agency san pwoblèm, ou di mwens rantre an kontak avè nou nan +55 15 99 14 9 21 03, epi n ap fè transfè pou ou swa nan Unitransfer, nan Cam Transfer, ou di mwens, ou kapab fè MonCash, NatCash, voye minit Ayiti san pwoblèm nan Max Agency, nou ofri tout tip de sèvis sa yo. E ou menm ki renmen tip de videyo ke n ap lage sou rezo a, travay ke n ap fè, ou kapab pataje videyo sa. Kite yon kòmantè, di kisa w renmen e kisa w pa renmen. E ou kapab abòne avèk tout paj nou kote ke w ap gade videyo sa, swa sou YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. Nou eseye, annik klike, swa si w pa genyen non yo sou swa youn nan rezo sa yo ke nou di la, ou kapab eseye e chache Max Agency, w ap jwenn nou dirèkteman sou youn nan rezo sa yo san pwoblèm. Pou n tounen nan videyo a dirèkteman, nou konnen deja kisa tit videyo a di. Yon moun kapab rantre Brezil avèk sèlman yon pwotokòl de apwovasyon. Se sa, se nan sa ke nou vin eklèsi ou menm ki ap poze kesyon sa dirèkteman, swa nan kòmantè ou di mwens nan prive. Bon, kijan sa ye? E nou konnen Brezil, pou rantre Brezil, ou sipoze gen yon viza. Dabò, e imedyatman ke ou genyen viza, ou kapab eseye rantre Brezil san pwoblèm. Ou di mwens ou genyen yon otorizasyon pou ke ou kapab swa vini, swa vini Brezil. Li kapab liminal osi. M sonje ke si nou pran de 2000, m wè, de 2019 pou rive 2023, se ke anpil moun te konn ap rantre Brezil sou liminal. Se ke se sa. Bon, apa de liminal, kounye a gen moun ki fè konnen ke yo kapab vini avèk sèlman pwotokòl ke yo te apwouve nan pwogram nou la. Se de sa ke nou vin eklèsi moun. Èske se vre? Non. Nan reyalite a, yon moun pa ka vini sèlman avèk yon pwotokòl de apwovasyon pou di konsa ke w ap rantre Brezil sèlman, w ap fè biyè w pou vini Brezil sèlman avèk yon pwotokòl de apwovasyon nan ministè de la jistis isi o Brezil te ba ou. Ou konprann? Sèlman pwotokòl sa, ou p ap ka vini Brezil. Men pa kont, si ke ou eseye rankontre avèk yon avoka, pa egzanp, ou menm ki Brezil la, ou jwenn yon avoka, ou gen fanmi w Ayiti, e ou deja apwouve nan pwogram nou la, epi avoka sa a.